Oh, Lesizo papa, oh, a genyen menm. Koze menm. A ou kon move konsa? Ah men, a pa melomàn menm ki vin lakay la menm, misye pran kòb mwen nan menm menm. Misye pa janm vini avè l non men. Misye pa janm ban m kòb la non. Melomàn wi? Wi men. Kote l pral la wi? Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ah, misye dwe m tou papa. De pa kat, an men, ann ale papa. Sa misye te pran nan men w. Chache w vwa menm. Depi m jwenn li m ap ba l kèk bon kout bwa de pa kat. De pa kat, tann mwen, banm. Ale, pran lòt, pran lòt. Pran lòt, pran lòt bal. Sa m fè misye. Kèk bon kout bwa de pa kat m ap fè misye. Sa k pase mesye? Koman nou sa ka yon baton, sa k pase konsa? Mwen, mwen, mwen prale la. Misye ale lakay mwen men li pran kòb mwen, li prete kòb mwen nan men, li pa janm vin. Pa janm, pa janm vin. Misye dwe w tou? Oh, misye dwe twa kè monchè, poko janm ban mwen non men. Mesye, misye dwe mwen pè tenis, misye pran tenis mwen byen lontan mesye, misye pa janm ban m tenis la non. Li pran l nan pye w? Wi. Nan pye w wi l pran l. Oh, bon, li pran l nan pye w, misye jere l. Wè m byen non. Oh, sa nan pye l? Wi. Mesye, m ap pral avè w monchè, m pral pou misye, mesye. Degaje w, m ap monte pou li baz. M ap monte pou misye baz. Sista w konnen. Ban m non. Yè m rankontre yon jèn òm. Pa di m ou gentan renmen l non. Ti gason an tèlman bèl, m tonbe pou li wi. M pa kache di w m pa renmen l fanm. Jan li a fanm, sa w fache la. Kòm jwenn kòb la, se pa yon pwoblèm. Kòm jwenn kòb la nan men misye. Gade kòm misye, gade kòm. Hey, mesye, vin pale nou. Se la menm w ap rele moun. Sa nou gen la menm? Nou pale de dechoukay? Sa pi w ap pale de dechoukay. Ban m di, ban m di. Hey, yo konn melomàn? Melomàn. Wi, melomàn, nou konnen l, nou konnen l. Melomàn, melomàn. Sa nou gen ansanm avè l? Sa nou gen ansanm avè l? Misye pran kòb mwen, li prete kòb mwen, li pa janm. Men misye an gen tenis. Melomàn ki vòlè lòt grenn nan, pral pou li. Pral dechoukay misye lakay li a. Melomàn li menm, li pran twa kè manje nan men l, li poko janm wè. Jodi a, m ap pase l de kout fè de pa kat, w ap wè yon bagay. W ap wè yon bagay. Ton moun pou tout bagay sa yo nan men nou epi nou pral fini avèm sa? Sa w ap di a la, ou poko janm konnen la. Ou poko janm fini. Ou poko janm konn sa w ap di a la. Nou pa wè bay kay la, nou pa rete. Ban m di nou, ou poko janm di nou kote nou rete non. Anfas la wi rete. Anfas la la? Ou pou nou pa t bay li. Nou pral pete. Nou pa t bay li. Sa w fè la pitit? E pa mwen gen kay ti gason an. Ou pa t wè jan mesye t ap vin la, ou pa t wè tankou e nou t ap vin bat la? E sa. La nou ye pitit. M ap ret la m sou zen an wi mwen. Pa kite zen ou menm. Bon men ou pa kite l se mwen ki kite l. M ap ret la m sou zen an wi mwen. M ap sou zen an, m pa ale non. Menm menm m p ap kite. Melomàn! Sòti! Melomàn! Melomàn! Yo, mesye! Mesye, m ap rache baryè, mesye! Pa ban m frape l a bwa menm. M ap ra... Kite misye! Frape, frape non menm! Sòti! Melomàn! Look at the top of his head. Wi, m pa atann ke nou te gad videyo a e nou te enjoy nou ase byen. Men kèk ti konsèy mwen pote pou nou e k ap itil nou pou nou pa ta atrape maladi kowona viris la. Premyèman, se lave men nou de trè souvan. Dezyèmman, evite mete men nan zye, nen ak bouch nou. Twazyèmman, si w ap touse, touse nan koud ou, oubyen touse nan yon ti sèvyèt ke w ap itilize yon sèl fwa. Lè w fin touse ladan l, jete l. Pa pale nan figi moun. Evite kote ki gen anpil moun. E si w ta santi ou pa anfòm, m konseye w rele MSPP. Epi tou, maladi kowonaviris lan se yon maladi tankou tout lòt maladi. Nou pa dwe ap imilye yon moun ki genyen l. Nou pa dwe tou ap pèsekite moun ki genyen l kòmsi pou nou ta tiye l, rache l. Non. Si nou nan yon imèb ki gen eskalye, si n ap moute oubyen desann eskalye a, pa kenbe, paske nou pa konnen si pa gen yon moun ki te gentan enfekte ki pase.